Gon bagay tou devan. Lè m di w sa, gon bagay tou devan, ann kite kèlke choz nou fè enskripsyon. Ann ba li, ann ba li, ann ba li la. Moun Triton yo. M salye nou. E donk, nou di nou tout bonswa. Tout. Nèt. Kèt. Gon bagay tou devan, kite m pale. Moun Triton yo, donk m salye nou. E nou kenbe la. Pa lage. E si toutfwa ke, donk, nou kenbe, nou kenbe, donk, Triton la, n ap jwe plis, paske donk, sa se twò òkès la, chay la dèyè. Mwen konpè tou devan nou nan kraze. Yo pa di lòk non, yo di lay pay la. W ap jwenn Jack Choukoun, pastè, w ap jwenn bòs tou depan. Se nou menm ki la sou TikTok. Tann, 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 tann. Konpè tou depan. Donk mwen, m kòmanse granmoun. E si m toutfwa ke m di yon mo, mo a pa byen presize. Se sa k fè m korije w la. Donk ou pa gen dezavwa pou pa pran wont, pou pa pran wont m korije w. Konpè tou depan, tonnè kraze m, m gon telefòn la. Lè m di sa, m pa ka fè anyen sou li. M gen kat m pral nan tòch. E donk, moun TikTok yo, kenbe pa lage. E si toutfwa ke nou lonk, Yo pa di lonk. Yo di lay pay la, lay pay la. La ou di, lay pay la. Ou menm, Jack Choukoun, ou pa fou. Wey, m ap fout ou. On djagwas, wi. E lè w di m djagwas la, ou vle fè yon chikin debak sou mwen? Alò, kounye nou konpè tou depan, nou pa pran kont. Ay, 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 ay! Letènèl! Nou bon, nou bon, kounye nou pa ka nan kont.